Bonjou, bonswa YouTube! Sa ka fèt, m konnen nou sonje m. Nou gen lontan nou pa wè m, so m vini la jodi a. Gade, m tèlman te sonje nou, e sa k fè m annik parèt gad jan m ap fè bri. Manman m ka parèt la, l di m fè twòp bri, bon, ou konnen. M pa pot, ou wè kounye a la, m p ap fè istwa yo long. Bon, m p ap di sa. Chak tan m di m ap fè videyo, m pa janm fè videyo. E moun yo tout tan ap ekri m ap mande m videyo, Bondye. Ban m di nou, pandan w ap gade m la, si e pou la premyè fwa, paske m gentan konn tout fanmi m yo deja. Si e pou la premyè fwa, wè m pral fè yon ti silans, ou pral like videyo sa, lè fini ou abòne nan channel mwen. Ban m ba w tan. Mèsi. Ou gentan fè sa m sot di la yo. Kounye a m ka kontinye. Istwa jodi a, kòm nou ka wè l nan tit la, Mayèl te loya nan retou. Ok, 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 ok. Ban m ban nou kòman sa te pase. M te fè twazyèm, I mean, kindergarten a twazyèm nan kolèj, nan CMF, Collège Méthodiste de Frères, à Delmas 95, se pa vre? Apre sa, m vin al Port Salut, kounye a m vin ale nan lekòl Sen Jozèf. E se yon bon lekòl ki ede m anpil nan fransè, paske depi m te pale kreyòl yo ban m jeton, so m oblije pale fransè. Pale fransè non, degaje m pou m di ba yo depi yo an fransè, menm ke kreyòl la depi w antre yon R ladan l, fransè cheri, paske konsa pa m yo te ye. Ann pa bay blag, ban m annik ale dwat. Kounye a la, m ap fè segond. M kwè mwayèn 6 sèlman m fè, 5 ou 6 sèlman. Kounye a frè a di w l ap mete m deyò, bay sa w. Si pou m rete lekòl la, fò m refè klas la. Kounye a la, m santi manman m te toujou di m depi m pa pase, l ap mete m nan lise. Kounye a m pa pase vre. M pa pase pou frè a, bon m fè gwo mwayèn 6. O o, on lekòl mande mwayèn 6 pou pase. Pou kisa m al nan fè 7, 8, 9? En? Non, non, on timoun mwen ou pitit mwen. M di w lekòl mande 6, ou ka fè on 6, 20, 6, 30 pot ban mwen. A bay ou fè 6, 40, m ap bat ou, m pa benyen di w pou mwayèn 7. Lekòl sa yo anraje. Bon, m pa vin sou sa jodi a, m p ap fè kòlè. E pa vre? Kounye a frè a di m pa pase m deyò, m al nan lise. Lè m al nan lise a, mesye! 140, san konbyen timoun nan yon klas? M pa bezwen di nou. Men gwosè m. M pase mizè wi Jezi. Mwen cho. M pa kache di nou bagay yo pa t fasil. But kòmsi kote m ye m toujou met plezi. Kòmsi m te still kòmsi enjoy. Kòmsi konprann nou te toujou menm jan. Bagay so e kay frè a pa t twò lwen m bagay sa yo. Sa pa t pwoblèm. Men lè egzamen, ann pale nan egzamen, sa n vin tande, paske m pa kwè sa m ap di e pa pou sa n vin nan, e pou loreyat la, kounye a n pral di yo gad jan m ap griyen dan m kòman m fè lè, men tande zen nou. Kounye, e pa vre? Kounye a, mesye nou pa mande men mwen k ap di nou. Nou fin konpoze. E wè m pa vin souri jodi a, m fin konpoze, pa vre? Kounye a la, gon zanmi m ki rele Dafka, ooh my bestie, se best. Ou konn bon zanmi m, bon zanmi m. E sa fè m di l pou l fè yon channel YouTube, m ap tann li fè pou m fè n al abòne nan channel paske li gen istwa tou, kòmsi istwa li yo, kòmsi, yes. Ou menm tou ki bezwen fè channel, kòmsi ki bezwen fè, ki pa konn kòman yo fè l, just m ap eksplike w kòman yo fè l, m ap ede w nan sans lan. M ap eksplike w tout bagay, just ekri m sou Instagram, just DM mwen, pou m ap sipòte nenpòt moun ki vle fè l. Paske mwen menm kòmsi m ap eksplike yon istwa pa m, men nou menm nou gen istwa pa nou, m anvi tande yo, m anvi ri tou, paske sa e pastan m, kòmsi m bezwen fè, paske se, jan m di nou e lòt moun m konn al gade. Ban m rete la nan egzamen an, paske m se yon moun depi wè m pran pale m p ap fin. Kounye a la, e pa vre? Mwen menm, yo bay rezilta. Yo bay kay frè anvan. Paske ou konnen kay frè pitit, paske timoun yo toujou bay 100, 100, 100 pou 100 nan egzamen. Kounye a la, e zanmi m nan menm te rete kay frè a, Dafka. Paske mwen m ale kite l paske l te konn fè gwo mwayèn pase m sou m deyò bay zo. Men nou still rete zanmi paske nou rete menm kòm menm kote. M dòmi lakay li tout tan. Hey! Mezanmi, m rele l mon ami. Mwen, mon ami pase. Mezanmi, m rete, mon ami pase, mon ami pase. M bliye si mwen menm gen rezilta pa m, bagay sa yo. Yo mande m, chak tan yo mande m, e ou menm, m di m pa fè anyen. Mon ami pase, mon ami pase. Kòmsi m fè kè m kontan. Kòmsi m se yon moun ki konsa, kòmsi yes, m pran plezi m, paske zanmi m pase, e sa k te nan tèt mwen. Men kounye a, lè m tande yo di lise a gen, mezanmi. E papa Dafka, li gon jan l vin bay nouvèl la, li di konsa, gen k pa pase vre, men Mayèl. Mezanmi, kè m ap bat bip, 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 lè l di men Mayèl la. Men l di, jan m kwè, m kwè e Maëlle ki loreya. Ou konn tande, kòmsi yo di w loreya, nenpòt bagay ou loreya, kòmsi, swa kòmsi, swa yon bal ou pral fè, oubyen kè w tèlman kontan, yo di m sa m friz. Ou poko konn sa k fè m friz. Pou jan m konnen m mande poul nan egzamen moun yo. Kounye a m di moun m te mande poul yo, kòman m pral gade yo? Kounye a m wont. Si m te ka pase yo bagay la ba yo, m t ap ba yo l, m pa bezwen l. Sa m fè pou sa? M annik fin pase, m pase. M pa kè, mwen, mwen moun konsa m ye pou jis kounye a. M pa janm bezwen too much. Like, de m gen, ba m ka chill, kite m viv. M pa bezwen, an, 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 ann rete la, paske m santi m alèz, you know? An, an, eben, m pa nou k mande, m pa kontan menm. Mezanmi, lè m al nan lekòl la, y ap di, "Oye, ou bagay." M di wi, gad figi m fè. M ap ri sòt. M rete, m ri, m ri. Paske moun ki te ban m poul yo, m di, wè, m pa konnen. M pa konn si se yon erè, m pa konn, oh! M oblije met figi m konsa, sa m ka fè? Èske m ka al fè figi m di, hein? Pou m al di, oh, mwen k loreyat, kòman moun yo pral gade m? E vre, mwen m gen nanm, m gen nanm. Jan m konnen m pran poul. Gon bagay ki rele fizik yo tèlman ban poul. Bon, wè, bon, wè fizik la, m pa konprann li menm. Pa konprann li, e pa fòt mwen chak moun wè dwèt yo pa menm longè. Ou menm ou ka konprann li brrr ou byen long, mwen menm kite m la m pa konprann li, but sa pa vle di m pa yon dwèt pou sa. Tout dwèt se dwèt. Dwèt ou pi long, but mwen menm sa se mwen. M still rele dwèt, ou pa ka retire dwa de lòm mwen. M se de le dwa. But ou menm m kontan pou ou pi gwo, men sa pa vle di nou non sèl men. M tou fè mesaj sa pase pou moun. Gen moun ki chich ki pa vle ba moun. Sa pa bon non. E pa pou di kòmsi yo gen moun etidye yo pa vle etidye. E pa etidye, yo pa ka etidye menm jan avè w, ok, non. W ap wè yo gen yon bagay y ap fò ladan l, men ou pa fò ladan l. Men ti story sa m te pote pou nou jodi a, mwen bagay sa, mesye. E premye nouvèl ki rive, mesye, ou tande yon moun nan loreyat, m pa menm kontan. Bagay sa pa t fè m byen ditou. Tande moun ap voye monte, m fè, psst. Lè m rive lakay la, m fè, loreyat, m fè, psst. Fèmen paske ou pa konn sa k pase. Ou pa konn sa k pase pou m rive la, ou konprann? Moun ki te ban m poul yo, m ba yo respè yo. Oh, gon Senjou. Ah, Alen. Ah, timoun sa yo fò. Kounye a la, lè yo ban m poul yo. Ey, lè ou wè lè yo ban m poul yo. Je m bon. M gon jan m annik. M gon jan m annik gade. Dèyè m pa bezwen mande w. Depi m rive m poko met non. M annik franchi je m. Prip. Paske m pa vle w fin anvan m. Si w gentan fin ou vire fè la, m kadav wi. M kadav. Kote m pral jwenn ankò, hein? Kote m, lè, menm ke m gen youn m ka fè, m poko fè l. M poko fè l. Ou wè sa m pran sou moun yo, m met yon ti pwen kote yo. E bon ti pwen, m met yon ti pwen kote yo. Sa m pran, pa m yo menm m just tcheke yo. Apre sa m al gade, si m gade yon lòt kote m wè m pa l la, pa l la menm, pa m nan kadav. Menm ke l te bon, m glouti l. M nwaye l. Paske, misye gen menm, misye gen menm. Kote m jwenn a repons pa m. M pa bezwen konn si m te etidye, m nwaye l. M pa bezwen l. M pa bezwen konnen. Oh, palan de sa, ban m wè sa, story sa m pa t sipoze ban nou non, se yon lòt, m te mete l, men l kout, ban m tou ban nou nan sa. Pandan m isit la la, m pa pran yon egzamen. Kounye a la, gon ti dam ki anfas mwen an. Kounye a la, dènye 60 kesyon, m pa ka konn dènye kesyon an. M gen plizyè m pa t konnen wi, but sa, ti dam nan pral remèt fèy li a, m pa t sur de li, kòmsi m di, m voye je m nan fèy li a, psht! Ah! Kòmsi m wè ti dam nan se sel, se B l mete. M pa menm li kesyon, Bondye tande m si m te li l m tap jwenn li. M pran B tou. Lè yo bay rezilta, m fè plis pwen pase l. Men ou wè sa m pèdi al jwenn li. Je m pèdi je a, je m genlè pa bon ankò non. M franchi je m chit. M panse e B m wè sa li e C l mete. M wont, m wont kou chen k pete nan bal. Non m wont wi, depi wè m di nou m wont, m wont. Paske zanmi m nou ye, e bagay m pale nou, èske m ka al pale sa yo lòt moun? Pa avè nou m pale la. Si n pa voye lòt moun vin gade m, sa e nou bagay ki gade nou, paske m pale nou. Konprann al m renmen nou anpil. Ti story sa yo pou nou m pote yo pou m fè kè nou kontan. Konnen nou renmen m, m renmen nou tou. Wè, yeah. 10 minit pou m fè videyo a, kounya la 9. Ou konprann sa m vle di w la, m pa nan fè videyo long. Fò m fè, wè mont sa la e kouzin mwen ki fè m kado l. Kouzin mwen k achte l mwen. On moun ki bezwen l ap jwenn mont sa nan Walmart pou 8 dola. Apre sa, sa, se kouzin mwen k achte l pou mwen pou 5 dola. M renmen l. M pa konn sa m pral fè avè l non, but m renmen l. Ou konprann? M renmen l. M renmen nou anpil, ou tande? Ale, m pa gen anyen m montre nou ankò. M gen pou m soti avè nou, wi, ou konprann? Pou m montre nou, you know. M ap fè sa. Men ankouraje m, fò n ankouraje m pou n pa menm voye moun vin gade m. Pou n di, yo Mayèl, m sonje w, nou pa m di anyen. Talè m pa fè videyo ankò. Talè m pa fè yo ankò. M ap fè kòlè. M renmen nou anpil, tande. M renmen nou anpil. M gen lòt ti videyo. M bezwen fè videyo avèk manman m tou, but la, l ap fè yon ti bagay, but m vle fè avè l. Paske l funny, manman m funny. Se lè m di w li fannen an manman m kòmsi like m bezwen fè yon challenge avè l. Sa ap vini. E pou summer a m pral ban pou ete a, non summer a m ap pral ban nou videyo. M renmen nou anpil. Bye.